Bilolo Kongo ap di tout moun ayibobo. Jounen jodi a, n ap kòmanse yon lòt ti ribrik ki rele Les horreurs de la Bible. Sa se premye kapsil nan Les horreurs de la Bible. Donk, sèl sa ki fè yon moun kwè ke yo gen Jezi, yo gen Bondye, se Labib. Se sa k fè yo rele krisyanis, yo rele jidayis, yo rele islam, les religions du livre. San liv yo di swadizan sakre ki enspire pa sa yo rele Bondye a, pa gen relijyon. Donk, ce sont les religions du livre. E an menm tou, yo rele yo les religions dites révélées. Paske yo di ke Bondye te revele tèt li a Abram. Abram te nan lavil Ur an Chalde, an Azi Minè. Donk, yo di nou ke leur Dieu est omnipotent, omniscient et omniprésent. Men Bondye sa pa t revele l a okenn lòt moun sou latè. Li pa t revele l a pèp ki t abite ann Amerik, li pa t revele l a pèp ann Afrik, li pa t revele l a pèp ann Azi, e li pa t menm revele l a okenn pèp ki sou latè. Donk, c'est un Dieu révélé à un seul homme. E sa k fè yo rele relijyon sa yo les religions révélées et les religions du livre. Donk, nou pral gade kisa yo ekri nan Labib yo. Yo di, La terre était informe et vide, et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Donk, nou vin dedwi ke Bondye a pa kreye lèzo. E yo di w ankò nan liv Ti Malis yo a, ke le Dieu est le créateur de l'univers. E pa bliye moun sa yo te asasine yon pakèt moun ki te di ke la terre était ronde et la terre tournait autour du soleil. Donk, lè yo di w ke ce sont des gens qui ont été inspirés de Dieu, e swadizan Dieu sa li kreye linivè e li pa ka fè yo konnen ke latè te wond e ke l tounen otou di solèy, gon ti pwoblèm serye avèk Bondye sa. Lòt bagay ankò, yo di nou ke Bondye te kreye lèzòm, te kreye premye òm nan avèk labou. Yo rele l Adan. Adan veut dire homme en terre cuite. Homme qui a été fabriqué à partir de la boue. E m renmen anpil lè yon kretyen ap pale vodou mal, li di ke n ap danse nan labou. Men li toujou bliye ke Bondye pa l la te kreye lèzòm avèk labou. Li pa janm panse a sa. Men li wè ke labou vodou m nan pa bon. Men li pa konn poukisa ke yon vodouyizan benyen nan labou. Donk m ap tou di w sa. Ou toujou di ke vodou pa gen liv sakre. Mwen di w non, yo pa revele a yon moun vodou. Vodou se dòmi, vodou se zòrye. E vodou pa relijyon, vodou se espirityalite. Bagay ki bèl ankò nan Bib ou a, yo di m konsa ke se nan kòt Bondye te fè Adan dòmi epi l pran kòt li, li fè yon fanm. Donk, m pa konn poukisa li te bay menm jan sa a, se sa ou di m, donk sa vle di ke ou pa bay fanm enpòtans. Se sa k fè, nèg nan legliz matirize fanm, nèg nan legliz pa bay fanm enpòtans. Donk, la terre était informe et vide, l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux, mwen di nou deja, Dieu pa kreye les eaux. Se pa san rezon ke vodou se le pouvoir des quatre éléments. L'eau, l'air, la terre, le feu. E antanke vodouyizan, ou se yon pwodui de lo. Pa janm bliye sa, paske ou fèt apati de spèm, ki se dlo. Lè w nan vant manman w, pou w viv, fò gen likid amnyotik ki se ankò dlo. E lè pou manman w ba w lavi, manman w kase lèzo. Donk, ou ne apati dèzo. E pou viv, fò yo ba w lèt ki sot nan sen manman w, ki se dlo. E 95 pousan kò w konpoze de dlo. Donk, e sa k fè nan vodou, pa gen lanfè, pa gen paradi. Lè w janbe, paske pa gen mouri nan vodou, ou retounen a leleman premye w ki nan, ki se dlo. E sa k fè nan vodou, yo di, y ap retire nanm moun nan dlo. E yo di w, nanm anba dlo yo, se nou. Donk, vodou est éminemment cosmique, est éminemment spirituel. Se pa tout moun ki ka konprann la beauté du vodou. E sa fè mwen menm Bilolo Kongo, mwen deside defann vodou kont tout detraktè li, kont tout alyene l. e kont tout moun ki pa konn sa k vodou. Donk, Dye Bib ou an vin pale m de Noye ki fè lach. Ok. Kesyon m ap poze tèt ou pa janm poze tèt ou, èske te gen ous polè nan ach la? Èske te gen kangourou? E kisa yo te bay tout sa yo rele karnivò yo manje? Donk, m ap tann ou ban m ti repons sa a, m pa gen pwoblèm avè w. E yo di m ankò ke se Noye ki kreye 3 ras moun. Noye kreye blan, li kreye nwa, li kreye japonè. Men w pa janm poze tèt ou kesyon kòman Noye te ka fè kreye 3 ras, ki koulè Noye te ye? Donk, nan Labib wa yo pale w de Adan, yo pale w de Èv, m pral pale w de Toumay. Yo jwenn skelèt Toumay ki t ap viv o Tchad. Li aje de 7 milyon dane. E Bib ou a gen 6000 an. Yo pale m de Èv, m pral pale w de Lisi. Yon skelèt yon fanm ke yo jwenn ann Etyopi. Li gen 3 milyon dane. Sa vle di ke Bib ou a gen 6000 an. Donk sa vle di kote zansèt mwen yo soti a ki rele Katyopa, c'est le berceau de l'humanité. Donk, si w te pran san w li, fè rechèch, ou t ap konnen ke Adan e Èv ki t ap viv nan jaden Dedenn, se de la pure merde. Paske Eden, an pèsan, veut dire jardin. Lè w di jaden Dedenn, ou di jaden jaden. Donk, sa se yon ti enfòmasyon ke m ba ou, ke m panse ke w pa janm, janm, janm pran san w pou konnen, pran san w pou analize. Donk, an plen ventenyèm syèk, ou kite y ap rele w toujou, Heureux les pauvres en esprit. E ou trè fyè lè yo di w pov an espri. Ou bliye ke yon pov an espri se yon moun ki gen, ki pa gen kapasite de refleksyon, ki pa gen sèvèl, e ki fè tout sa yo di l fè. E li panse a pati dèzot san li pa janm gen pwòp refleksyon pa l. Se sa ki yon kretyen. Yon alyene, yon debil mantal, yon enbesil ere, yon jwif pa lafwa. L'Haïtien est plus juif qu'Haïtien. Li konnen tout istwa de la Bib, li konnen Salomon, li konn tout moun, men li pa janm konn istwa d'Ayiti. E li toujou bliye nan paj Bib li a, yo ekri La Bible est l'histoire du peuple juif. Donk ou pa gen okenn rapò avèk yon jwif. Paske sèl bagay pou toujou raple w, se lajan jwif ki te finanse bato negriye. Donk fòk ou ta sanwont anpil, anpil, anpil pou ap konpare tèt ou avèk yon jwif. Donk se sa legliz la pa di w. Legliz la aprann nou kwè, li pa aprann nou rezone. Donk, nan jenèz, se sou sa nou pral chita, paske jenèz pale de esklavaj, jenèz pale de sèpan deren, e ou menm ou di m ke sèpan deren, ke sèpan an jeneral se dyab. Men ou toujou bliye nan menm bib ti malis ou a ke yo te di ke se sèpan ki chase, ki fè yo chase 2 moun sa yo nan jaden jaden an, paske m pa pral di jaden dedenn, paske m deja di w kisa Edenn vle di. Edenn vle di jaden. Men, Ou pa kwè nan evolisyon, m pa gen pwoblèm avè w. Men ou pa janm di m kòman fè sèpan te konn pale e jounen jodi a sèpan pa pale ankò. Ou pa janm poze tèt ou kesyon, men ou kwè nan sa. Yo di w te gen yon sèpan ki pale, ou dakò. E nan menm Bib ou ankò, yo vin di w ke Moyiz dan le dezè te fè yon sèpan deren e li te di, kikonk a va gade sèpan sa, se va le signe de la vie. E, nan youn nan tribi yo envante a gen youn ki rele Dann, Dann, Danm, Danmbala. Le serpent sacré, c'est Danmbala. Donk, ou prete sa ki pou mwen nan Bib ti malis ou a. Jounen jodi a, si w pa vle wè sèpan, ou pa ta sipoze antanke kretyen pou al kay doktè. Paske kadise a se vèvè Danmbala. Se 2 sèpan ki kwaze. Si w pa renmen sèpan, w ap pale sèpan mal, w ap di l se dyab, ou pa ta sipoze al nan famasi, ou pa ta sipoze monte nan anbilans. Tout se sèpan. Donk se sa k fè nan vodou nou gen Danmbala ki soti nan peyi Dahomey. Donk, tout bib ou a trufe de plajya de katyopa. Tout bib ou a trufe de istwa pa m ke ou pa konnen ou vin panse ke se istwa pa w. Donk, lè m ap fè sèvis pou lwa m, ou pale m mal. Men nan bib pa w la, yo di w faisons un service à l'Eternel. Ou pa janm di anyen. Nan menm ti bib ou a, Yo touye bèf kabrit, menm jan mwen menm mwen touye bèf ak kabrit pou Ogou, pou Bosou. Donk, mon frè kretyen, Bilolo avè w pou l ouvri sèvèl ou, pou l limen sèvèl ou. Donk, les horreurs de la Bible kòmanse jodi a. E les horreurs de la Bible pral lage. Se pral le genre de verset que ton pasteur, qui est un apôtre de l'ignorance, pa janm li pou ou. Mwen di w li ankò. Lè w abite nan kay an vit, pa atake moun ki nan kay an pay. E kay an pay la, li gen wòch ladan l, li gen bwa. Li pral kraze vit ou a ki pa kanpe sou anyen. Bilolo Kongo ap di w Ayiti pa peyi Jezi, li se peyi Ogou. Ayibobo pou ou. Ayibobo tout tan gen tan. Le vodou libère.